Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Dezòd ki fèt la, Guy Wewe, ou gon gwo platfòm, ou se yon jounalis pwofesyonèl. Ou gon randevou avèk yon atis pou l vin prezante albòm ni. M pa bezwen konn nan ki konplo w ye avèk Roody Roodboy, ou pa gen pou envite misye pou fè misye vin ret tann 1 è de tan avan prezans Master Brain nan show a, kote ke nèg la vini pou l prezante albòm ni, ou ede Roody Roodboy vin pran spotlight la sou nèg la, kote ke nèg la vin pa gen tan pou l prezante albòm ni, se drese zen kiyès ki te chè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Sa w fè a se yon mouvman trèt, li pa pwofesyonèl ditou, li lèd fò w admèt lè w fè erè. Se pa griyen dan pran pòz ou se yon travay serye w t ap fè, ou voye tenten blòdè. Se paske w pa gen respè pou Master Brain, ou bezwen ede Roody Roodboy clean tèt li, ki fè w fè misye debake nan emisyon nèg la vin prezante albòm li, pandan ke w touche pou fè pwomosyon pou li. Kounye a, ou pa kontinye sou pwomosyon albòm nan. Misye pa menm fin prezante albòm ni, ou vin fè Roody Roodboy vin pran spotlight la. Brother, sa a se mouvman, pito m pa anplwaye tèm sa a. M pa konn ki foli w genyen, kisa w bezwen pwouve ankò pou kontinye ap fè makakri sa yo menn. Bagay sa pa pwofesyonèl menm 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 menm. E ou pa ka ap travay lontan pou fè sa. Ou gon yon envite. Ou gon envite ki vin prezante albòm li, pe enpòt konfli l gen, ou pa gen pou misye make sure yo voye kote misye di nan emisyon an, se li ki rele Roody Roodboy di l vini nan show kote nèg la ap vin prezante albòm li. Roody Roodboy sòti albòm li tou nèf ki pa san tenten, even li te gen de mizik ki koumanse mache, men pa defo misye genyen pou dezòd misye ap fè nan HMI la, derespekte l ap derespekte moun, menm fanatik koumanse wè anba nèg la. Bon m pral pi, wè sa misye fè Master Brain nan, m pral fè yon gwo deklarasyon la, zafè.